mesye, depi maten m pati m al nan jaden, m jwenn plizyè grenn mango nan jaden. M gentan manje plizyè grenn, men yon sèl grenn nan k rete, vant mwen gentan plen, m pa ka manje. E m pa ka al lakay avè l, paske lakay la chaje timoun. Pil timoun sa yo, fò m ta jwenn plizyè grenn mango m pote pou m ba yo chak youn. M pa pral lakay avè l non. M ap kite l la, petèt dayè yon lòt moun ap pase la. Ok. Men yon vakabon ap vini. Jodi a la m ap wè si m ka al tounen lakay a mango sa. M pral wè si m ka al lakay avè mango sa. Oh, pikin, pikin, balon, balon, balon. Age la baz. Poze, poze. Age la menm. Poze la menm. Sa depi maten m pati la, baz. M al nan jaden. Age la menm. La wi, mwen sa vann. Kòman lòt moun yo ye? Ah, yo la wi. M ap fè ti jefò. Monchè, w ap pran avè m? Jan w renmen mango baz. M santi w renmen l vre. M santi w renmen l. Ban m pwoche tou pre w. Jan w renmen mango. M ap ba w mango a. Èske w dakò pou m fout twa kalòt pou mango? Twa kalòt baz? Non, poko ka mwen. Èske w dakò m ba w twa kalòt? Twa kalòt. Ah monchè, l pa anyen monchè, twa kalòt. Li twòp pou mwen. Konplo nou fè pou nou manje m. Pa sou sa monchè, m ale wi. Nou gen avanse n ka asasine. Non baz. Mwen, m bon pou ti manje. Twa kalòt wi. M bon pou ti manje. Baba! Sa bon pou vant mwen wi. Sa gen yon vitamin A. Wi, wi, la bon, vitamin C. Rive twò lwen. Ou dakò? Sa, men m ap reziye m. Ok. Ok, ok. Vakabon. Twa kalòt wi. Vakabon, leve, leve, leve. Leve monchè, leve. Non monchè, pa kou monchè. Pa kou, mwen, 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 pa konsa monchè. Pa konsa. E twa kalòt m te di w wi. Sa fè konbyen? Twa wi. Twa? Wi. E de m fou. Se! Ah bon solèy mesye, solèy la rèd wi. Solèy la rèd wi. Oh! Yo piti sa w gen la menm? Misye k bat mwen wi. Sa w te gen a misye menm? Mande l. Misye k bat mwen, misye. Non, sa w te gen a misye menm? Pandan m ap sot anwo a menn, m ap desann ba l anba menn. Non, misye ou kwaze avè m la, li rele m mwen chita nan mouda mango a la, yon grenn mango nan men m. Li rele m, li di m, o, si m pa renmen mango. Mwen renmen mango men depi maten m ta manje yon grenn mango. Nèg la rele m, li di m konsa, o, men grenn bèl grenn mango, o, l ap pase yon kondisyon avè m. Li rele m. Final di l ap fout mwen twa kalòt. Tout dakò m pa dakò, li fòse m pran twa kalòt la. Kounya lè m fin pran l, kounya misye mete grenn mango atè, kounya m pran l, li vye m, li pran l nan men m ankò. Pou misye Misye ba w twa kalòt pou yon grenn mango menn? Wi. Ou pa bezwen pale. Yo, ban m sa.